Zòn sa gon pwoblèm ladann. Zòn sa isit la, ou pa jwenn anyen pou w achte. Depi anba m ap vini. M pa konn sa m dwe fè. Ban m gade si m pa jwenn kèk bagay. Zòn sa se yon zòn, se yon vye zòn, zòn sa ye wi. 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 A monchè ou konn tout bagay monchè. Eh, gon mon konpè m k ap ban m pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Eh, si fwa non. Oh, misye kouche an kwa. Oh, n ap jere misye pou mwen? Oh, bon m pa gen pwoblèm monchè, m pa gen pwoblèm. Bon m pa gen pwoblèm, fò nou jere misye pou mwen. Ok, ok, m pral al avan wi. M wè yon lepè la, m pral kote l la la. Ebyen ok, n ap ale, n ap ale, n ap ale. Eh, granmoun. Oh! Jèn gason kouman w ye la? Gade yon granmoun! Gade yon granmoun chèlbè mesye! Si se yon bagay w ap ban mwen, ou dwe ban mwen l paske se yon bagay m ap chache pou m jwenn, pou m patisipe, m pa jwenn. Pou m patisipe? Nan kisa w ka patisipe granmoun? Ou fin granmoun. Non, m pa gen kesyon granmoun. Granmoun, ou gen pitit gason granmoun? Se sa, se tèt la. Se pou pitit, se pou moun gen moun chaje zanmi. Se pou sa k pale. Se pa kesyon se stil la, se sa k nan tèt la. Mwen si w gen granmoun, n ap pale. Sekrè wi m ap di w. Sekrè n ap pale. Nou pa gen. Konbyen jèn gason ou ka jwenn? Si se pou jèn gason, zòn bò lakay la, se mwen ki jere l. Ah bon, ok. Monchè m bezwen yon kantite. Ou gen telefòn m ka fè echanj telefòn avè w? Non, nou pa bezwen ba w nimewo telefòn, n ap pran randevou yon kote. Ebyen n ap pran randevou, ou konnen gran kafou, kote k toujou gen bagay ap pase. Toujou bò ti raje yo, nan menm kote sa n ap rankontre. Wi, wi, wi. Ebyen n ap rankontre la. Pa gen pwoblèm zanmi. A kilè, a kilè menm ou ka disponib? Ou pa bezwen ban m lè, depi mwen fè midi sonnen peng n ap kontre. Ebyen ok, a midi. Midi peng. A midi se midi wi. Wi, midi peng. Paske mwen menm se yon senatè m ye. Mwen m dwe mache jen menm wout midi se midi. Anben pa gen pwoblèm mwen mèt ale. Midi de pa pou mwen. Pa anpil, pa anpil. Anben ok m ale. Mezanmi nonm nan m konn son bagay lap ban mwen, m konn son bagay nonm nan ap ban mwen kounya la. Mesye! M bezwen kenbe misye se konsa yon moun ka kenbe yon vòlè. Si tout nèg Ayiti yo te fè bagay sa peyi a tap mache. Mwen menm ki Sifrano a mwen m chanje sou li pè Erik pè Erik pa wè m pral pare pou li mwen menm mwen menm mwen menm Sifrano mwen menm fè sa vwa pral pare pou pè Erik mwen fè sa. Mesye ooh A vle di m gon on Gad jan on nèg ye pè savwa sa gad on pè savwa wi A vle di m gon konpwomis avè l a midi Bon mwen men midi lontan sa Wè wè Midi 2 minit, 2 minit sou midi a, misye poko ka vini. Bon a depi l 3 la mwen m ale mwen menm. Ayisyen pa konn lè menm. Alè tou m pa ka senatè, m ap plede mache nan lari konsa. M pa kapab. Plede mache nan lari, midi 3 minit, mwen m prèske ale mwen menm. Hein? M tande pè savwa. Mwen menm, mwen menm pè savwa. Mezanmi chèf la m salye w. Oh, pè savwa! Senatè! Oh, kòman nou ye la mesye m yo? Ki kote kap fè pou nou ka pale? Ah, monchè m pa ka ale m gen konpwomis a midi a avèk Jenn gason lè w ap avèk solda se konsa w kanpe w pa dwe kanpe. Ebyen kounye a midi 3 minit wi, m pa ka ale wi 3 minit wi. Ah bon m konnen ou konn lè, ou respekte lè. Pa gen anpil pale anpil non. Senatè a e nèg ki respekte lè. Non pa gen anpil pale anpil. Jodi a la nou te gon randevou avèk bon mwen m se pè savwa. Anben pè savwa se pa lòt moun ki la. Oh wi se Sifwano ki la. Tonnè krisibòt. Tonnè krisibòt. Wi. Sifwano sa k pase la mesye ou chanje non an. M pa konprann ou. M pa konprann ou Sifwano. Tande m ap di w pawòl. Wi m pa konprann ou. Pè savwa. Se Sifwano ki la. Si pè savwa se e pa pè savwa ki la se Sifwano ki la. Ou fout vòlò twòp. Ah e pa pè savwa. Tande wè towo sa. Se sa l ap mache fè tout kote. Se mache ofri moun yo zam. Oh wi. Ah ou chanje yon lòt fòm pou Ah wi pou m te bezwen kenbe mouche monchè. Se senatè m ye. Senatè w ye? Wi. Kounya la ou poko fè Jodi a la mesye pou nou ede m a mouche. Gade. Pitit ou bon. Gade. Se sa w mache fè? Pitit ou nan peyi etranje, madanm ou nan peyi etranje, epi w ap mache ba moun zam. Abone di pa janm fè bagay konsa ankò. Monchè, n ap foure misye. Abone di pa janm fè bagay konsa ankò. Vin ban nou zam. Foure kò. Foure kò. Kounya la. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Poutèt sa w fè, ou pa sipoze gen anyen sou ou menm. Gade, wè, al di sa ankò. Epi gade, nenpòt kote m jwenn ou ankò. Wè mwen menm si Sifwano. Wi, e mwen Sifwano. Wè, tèlman m Sifwano, gade pou wè, wè. Kisa l konnen nou ye? E Sifwano ki la? L ap mache pa. Sa vle di sa Sifwano menm li tounen, li tounen pè savwa. Ou konn se te, ou pa t konn si se pè, ou konn se pè savwa ki la? Frekan. An se sa w fè m? Anben se yon piyay li ye. Gade, ou mèt ale ka ti Pyè wòch. M gen baz, m gen baz, gen gwo baz. Gade, m gen gwo baz. Jezi de Nazarèt wè sa m ap fè a, se mesaj m ap voye ba yo. Frekan, enteresan. Ou pa t konn se yon piyay li ye, wè sa la, zam sa m ap pote l. An se sa Sifwano, Sifwano k fè. Ok Sifwano. M gen pou m kenbe w kanmenm Sifwano. Sa menm telefòn mwen nèg yo pran wi. Kòm m gen yon lòt telefòn, m ap pral pran telefòn sa. Ok, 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 m pral prepare pou nou, m ap jwenn nou. M ap jwenn tout kote nou rete. M pral dechouke nou. Gade m ap voye boule tout kay nou. M ap voye boule kay nou. Wi menm wi. Wi menm wi.